E Steve, sa k pase menm? Yo, donn nou pa m pa pran mati men. Poze anpil, e frèt. Men sa k regle menm, kilè w pral andeyò a la menm? Ah, pou m byen di w men, m pral andeyò sa. Nan semèn nan la m kwè m ka al andeyò. Sa vle di la. Ou konnen bèf papa m yo men fò m al jere yo pou li, bagay sa yo, fò m jere bagay sa yo. Ou konnen papa w se yon nèg ki sipoze gen yon moun ki pou travay avè l menm tankou pou okipe bèf. Sèl ou menm ou pa ka fè tout bagay sa yo. Non frè, lè m ap manje vyann bèf yo men, pa gen moun ki ka vini ede m manje vyann. Men ou konnen tou, m prefere fè afè m pou kò m, frè. M konprann, men ou konnen tou fò w pa okipe fi k pral fè w al vann bèf papa w menm pou al nan pede ba yo kòb menm. Ou wè sa m di w la? Fi sa, li pa konn anba nèg ki li t ap pran tou. E nèg Okay mwen ye menm. M pa janm tande yo di nèg Okay pa jwe menm. M konnen nèg Okay pa jwe, men ou konnen ou s on jèn. Ou konnen ou s on jèn, papa w kòmanse antre nan laj. Sa vle di, pa kite fanm al dejwe w la, ou konn sa m di w lan, pou w al vann tout bèf papa w genyen yo menm. Papa w plen tè andeyò, ou al vann yo menm. Ou al okipe fanm ki pral pran tèt ou menm. Yo, ou wè, m byen di w la, m pa santi m anfòm menm. Ou pa gen yon ti kòb nan men w la menm, da pou l on bòz, paske depi maten men bagay la, depi w antre nan bagay woule bòz, ou pral, ou dejwe. Ou dejwe, ou pral nan woule bòz, ou dejwe. Fò m woule bagay la menm, paske Non monchè, pa gen bagay sa. Mwen menm, e zanmi m ou ye, e zanmi m ou ye, depi e nan bagay sa w rive, m p ap janm tande w, e menm ke m te gen kòb nan pòch mwen, m p ap janm ba ou l. Ou pa ka di m pou m ba w kòb pou w al woule bòz. Kòb pou m ba w pou w al fè bòz menm. Yo, ou konnen fò m jere mari m gen pou m kite bagay la, wi, menn. Fò w chanje mantalite w abò, paske ou nan bagay bòz la chak jou, menn, bòz, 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 menn. Fò m rale ti bagay la. Ou pito pa manje pou w al fè bòz. Oh! Manman, kòman w fè bèl konsa? Ou konnen, fò w lè apre kou a. Men kote w prale la, men w byen klere la. Oh, m ap rive pi devan an la. Bon? Wi. Ou sòti la? Wi, m pral fè yon ti mache, m pral gade yon ti baskèt devan an la. Ah, ou konnen men, m gen yon zanmi m t ap konn ap toujou pale de ou menm bagay. M ap prezante w zanmi an. Steve, m te toujou pale w de li. M ap prezante w li. Steve! Yo, Steve! Yo, m pap ba w manti menn, m pa santi m tèlman bagay la non. Avanse non, avanse non. Dòmi nan zye m menn. Avanse monchè men. Poukisa menn? Ou gon bagay pou di? Avanse men. Sa mwen di bezwen mwen. Yo, yo, bagay sa yo menn. Mezanmi an menn, m t ap prezante w la menn. Ay zanmi w li ye, sa vle di. Ou konnen m te toujou pale w de li nan monchè. Ou bèl moun konsa, ou bèl lady konsa, m te toujou pale w de li menn. Yeah menn. Men ou mèt al jere mayo tèlman m ap vini epi. M pral pale avèk demwazèl. Yo, m konnen fò kò wi menn. Yeah man, m ap jere demwazèl la pou ou. Yeah, demwazèl. Kijan w ban m lamen sa la? Epi, yeah, bon, ok, pou m byen di w, non pa m se Steve. Wè sa m di w la? Non pa m se Steve epi mwen se nèg Okay nan, m kwè w ka tande pale de nèg, de Okay bagay sa yo. Men mwen m soti nan yon gwo zòn ki rele Andeyò. Sa vle di. Papa m gen 9 bèf andeyò. Talè la, m prale, jan m t ap pale ansanm avèk misye la, avèk ti jennonm sa. Epi, m ta pral chanje, m prale andeyò la, m al chanje bèf mwen. Sa vle di, papa m gen 9 bèf, li gen 3 ki mouri, gen youn li vann. Epi lòt yo, e mwen ki pral jere yo pou m al chanje yo pou li, epi. Sa vle di, ou wè tankou avan la, li gen yon moun li ki mouri. Pandan gen moun li ki mouri a, e mwen ki al vann, ki vann nan tè li genyen yo. Sa vle di, e papa m se yon kiltivatè, e li gen anpil tè. M vann yon kawo tè epi m fè antèman pou li. Sa vle di, m ap jere bagay yo. Epi tou, e m vle, m ap pran yon mal andeyò ansanm avè w si w vle. Dayè m pa fòse w paske mwen m pa gen tan pou m al koze avèk fanm bay pil tenten bagay sa yo. Pou jwenn nèg ap bay manti bagay. Ban m ba w verite a jan l ye a. Sa vle di papa m gen bèf, li gen pil bèf andeyò. M ap jere bagay sa yo. Sa vle di men, ou wè sa m vle di w la? Yeah, sa vle di bagay sa yo, jan m ap di w la. Ki bann bagay sa yo w ap di la? E pa mwen k ap ba w, ou pa ka tann mwen, m ap pale. Talè menn, m ap pale, yeah, m ap pale ansanm avèk fanm nan menn. Yo, ou konnen menn, fò m jere bagay sa yo. Fò m koze ansanm avèk fanm nan pou m byen di w bagay sa yo. Men w ap koze avèk moun nan men, lè w ap koze avèk yon moun, e konsa e bri w ap fè nan tèt moun nan menn. Ann ale cheri. Kèt menn. E pa w ale? Kèt. Manzè timid mwen, misye pran fanm nan nan men mwen. Si l te rete menn, m t ap tou simante mal ansanm avè l.